Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl La Belle Nana. Ou menm ki abòne avèk chanèl la deja, m ap di w mèsi. Ou menm ki poko gen chans abòne avèk chanèl la, m ap mande w fè sa kounye a. De fason aske pou pa pèdi oken videyo ke l ap poste. Jodi an La Belle Nana vini avèk yon kwizin pou nou, pou li montre n kòman pou nou ka fè yon ti pate lakay nou. Sa n ap gade a la, n ap gade ze. Si n wè ze a bèl konsa, nou menm lè n ap kale ze ki konn ap kraze nan men nou, se paske nou pa itilize dlo frèt lè nou fin bouyi ze a pou nou mete ladan l ki fè sa. Si nou bezwen ze a sòti bèl konsa, lè nou fin sòti avè li sou dife, toujou pran li mete nan dlo frèt epi pou nou ka kale l konsa. La Belle Nana gen ze, li gen aran, aran sa n ap gade a li p ap mete l konsa avan menm li itilize li, li ap fri aran. E n ap gade la li gen tomat, li gen zonyon, li gen chou rache, li gen bè, li gen fwomaj, li gen poul bouyi, and li gen hotdog. Li prale pran tomat lan, l ap mele li ansanm avèk zonyon an and chou an pou li ka fè fas la pou l mete anndan pate a. E pou li fè fas la, li gen lòt bagay li pral itilize, magi, lòt bagay pou li ka gen bon gou, pou li ka mete anndan pate a. Sa se premye pwosesis lan. Hotdog la ankò, li pral fri li avan menm li itilize li anndan pate a. And bè la n ap gade an, se jis pou mete nan farin nan pou melanje li ansanm avan menm ou mete dlo pou fè pat pou fè pate a. And fwomaj la n ap gade an, se pou li mele ansanm avèk poul bouyi an pou li ka gen yon bon gou pou li ka mete anndan pate a. E tout sa n ap gade la, se li Nadège pral transfòme jis pou li fè pate a pou nou. M ap mande nou tout pou nou rete branche pou nou wè kòman transfòmasyon an pral fèt e tout sa ki pral fèt pou ke pate a li menm rive reyalize. Jan n ap gade a, jan ke m te mansyone nan debi videyo a, sa se aran ke n ap gade la ki fin fri, and sa se hotdog nan n ap gade ki fin fri, and sa se pat la ki fin mouye, e sa se poul la ansanm avèk fwomaj lan ke nou mele ansanm. E sa, se transfòmasyon m te di n ki se zonyon, tomat, and chou, piman, epi lòt bagay ki pou fè fas la bon pou yo ka mete anndan pate a. So, kounya la, pate a bon pou nou kòmanse fè. Rete branche pou wè kòman La Belle Nana pral fè transfòmasyon sa. Jan ke m te di nan premye videyo a, la kounya la nou prè pou ke nou mete fas la anndan pate a, jis pou m ka mete li nan lwil pou li fri. E mwen fin pase woulo mwen sou farin nan, kounya la mwen pral mete, premye bagay m ap mete, m ap mete chou a, ansanm avèk zonyon, tomat. Sa se li. Lè w fin mete li, epi kounye a la, ou mete ze ou. Lè w fin mete ze ou kounye a, sa se ze ou. And, lè w fin met ze a kounye a la, ou mete yon grenn hotdog. Paske mwen, mwen renmen lè m ap fè pate pou m gen anpil bagay anndan li. Sa se hotdog mwen an, m koupe l konsa pou mwen mete sou pate a. Pou mwen mete anndan pate a, sorry. Aprè hotdog lan, fas mwen te di n ke mwen fè ansanm avèk vyann poul la, ansanm avèk fwomaj lan. M ap pran yon ti bagay ladan l kounye a pou mwen mete. Nou ka wè sa se poul melanje ansanm avèk fwomaj, jis pou li ka bay anndan vyann nan oubyen anndan pate a yon bon gou. Aprè mwen, m renmen manje aran. Lè ke m fin fè sa, m toujou renmen pran ti aran ke m te fri a, m simen sou li pa anndan. Epi, lè w fin simen aran, ou pran ti fas tou piti toujou, w annik mete sou tèt li. Jis pou anlè pate a tou, pou ka jwenn yon ti fas anlè pate a. Epi kounye a la, ou pa gen lòt bagay pou fè ke kouvri pate w, epi fèmen pate w. Se sa ke m pral fè kounye a. Ou fè sa. Ou fè sa. Ou fè sa. And, ou pran woulo ou a. Eskize m si nou tande yon ti bri. Se jis pou m ka bay pate a fòm ke m bezwen ba l la. Ki fè w tande ti bri sa. Epi, mizik sa n ap tande a la, se Epizèd Belligerant ki fè l. Ou menm ki ta renmen tande, ale sou chanèl misye a, tape Vilson Innocent pou w ka sipòte misye, pou w ka tande mizik li yo. Epi, lè w fin fèmen pate an, ou pran kouto w, ou retire yon seri de lèch ladan li, de fason aske pou ou ka fè pat ou a pi bèl. And, lè m fin fè sa mwen menm, gen moun ki toujou renmen pran fouchèt, jis pou yo ka bay pate a oubyen fè chema nan pate a. Men mwen m pa renmen fouchèt lan, m toujou pran men m, mwen woule pat la sou kote. Lè sa m gen plis asirans ke pate m nan p ap pete, ke dlo pa pral tonbe anndan lwil la. Se sa m ap fè kounye a la, lè w fin fè sa. Epi kounye a men, pate w la fini. Li prè kounye a la pou mete l nan lwil. Epi aprè m ap moutre nou lè l fin fri kòman ke li menm li ye. Premye bagay nou gen pou n fè, a chak fwa ke nou wè nou fèk mete pate a nan lwil la, pa kite bò nou fèk mete a pran yon pakèt koulè san ke nou pa vire li pou nou pike li. Lè w vire li, premye sa pou fè, ou pike pate w, ou pike pate w, de fason aske pou farin nan epi anndan pat lan ka kuit. Ou pike pate an, e toujou fè an sòt ke lwil n ap fri pate an, pou li pa twò cho, jis pou nou pa sote pate an. Nou fin pike bò pate a, nou fin pike bò pate an, epi lè n fini, ou tounen vire li ankò, jis pou pike lòt bò pate a. Imedyatman ou fin pike lòt bò pate a kounye a la, ou ka kite yo pou yo pran koulè nòmalman kounye a la. La, jan n ap gade an la, pate an kòmanse pran koulè. Nou pral vire li pou lòt bò, pou bò sa ka pran koulè, epi lòt bò a kòmanse prèske bon. E toujou siveye pate nou jis pou li pa brile. E toujou kontwole lwil nou tou, pou lwil lan pa twò cho, pou pate an pa sote. Depi pate an sote, farin nan p ap kuit.